Bonswa pastè pa nou. Mwen gen ou nan estidyo aswè a, kote ke ou envite m ankò. E gen anpil moun ou fè m konnen ke ki renmen tande vwa m. Se te yon plezi paske ou rele m mwen retounen jodi a. E kòman w ye? Bon, e nou retounen salye oditè nou ankò nan non Seyè a, e kote ke l ansanm avèk nou aswè ankò nan estidyo a. E nou kontan e dèske ou toujou kenbe ansanm avèk nou, ke ou pa janm lage nou, e a tout fanatik ankò ki pral tande nou kounye a la menm. E kote ke nou pral nan yon pasaj pou ou pou m kapab salye w nan non Jezikri gen tout pouvwa. E avan ke nou li pasaj la, nou gen kèk zanmi sou liy nan ke nou ta vle salye k ap tande nou la. E premyèman nou gen n ap salye sè Milène Antoine k ap koute nou Mibalè. E ankò nou gen pastè Noé k ap koute nou Mibalè. E ankò nou gen Jean Renald k ap koute nou Chili. E ankò nou gen Maximo Dieudonné k ap koute nou Chili. E ankò nou gen sè Yolande Noël k ap koute nou nan Brezil e ankò avèk anpil lòt zanmi ankò k ap tande nou e pliske nou gen moun nou pa site non yo men e pa fòt nou e a chak fwa nou fè yon kòmantè n ap mande w kapab ekri non w anba kòmantè ke w fè a. Ah ok, sa vle di chak moun ki kite yon, ki ta vle pou salye w nan emisyon an, chak lè yo kite yon kòmantè, kite non yo. Wi, l ap enpòtan ou kapab kite non w paske lè nou vle salye yo pou nou kapab toujou salye yo pou nou wè ki moun ki te kòmantè pou nou. E ankò espesyalman nou salye pastè Abelis k ap koute nou nan Pann 3, e ankò avèk Evanjelis Gérard k ap tande nou Brezil. E ankò nou salye gwo kouzen nou k ap tande nou Brezil, se frè Odèl Pierre k ap tande nou. E nou salye tout zanmi yo k ap tande nou jodi a e sou YouTube nan kanal pa nou. E nou santi nou kontan e nou rejwi ankò. E pou nou kapab kòmanse pwogram sa, ou konnen nou fèk ap dewoule pwogram nan. E konsa tou, ou menm tou, lè w wè pwogram nan tou, ou kapab ede nou, w ap w ap abone avèk nou. W ap abone ansanm avèk nou. Nou pral fè yon ti bagay ki trè fasil, pandan nou nan studio a, ou ka moutre moun yo kijan pou yo fè l, pandan ou tou sou paj YouTube ou a, e touche l moutre moun yo kijan pou yo fè l, pou yo ka konprann. La a, Se la e w ap abone ansanm avè pastè a, men ni, lè w moute sou paj li, wè li, w ap wè l, abone, apre w ap bay ti klòch la. Sa vle di sa se, wè li, sa se paj li a. Ok, ou ka wè l, ou ka pataje l tou avè zanmi, ok, pou zanmi ka pa, ou konprann sa m vle di nou an, zanmi k ap swiv yo, ok, pase. Nou retounen. Ok, jan oditè a di la, se konsa. E ou kapab abòne ansanm avèk nou epi pou nou kapab toujou kontinye pwogram nan. E kote ke nou pral fè yon kout lekti pou ou aswè a nan estidyo a. E n ap li pou ou se nan Matye 7 e n ap li pou ou le vèsè 21. Li di nou konsa, n ap li l pou ou an kreyòl. Li di nou konsa, Se pa tout moun k ap plede di, Mèt, Mèt, ki pral antre nan peyi Wa ki nan syèl la. Men se sèlman moun ki fè volonte Papa m ki nan syèl la. Vèsè 22. Lè jou sa a va rive, anpil moun va di, Mèt, li soti nan Bondye. Anpil moun va di, Mèt, se sou non w n ap bay mesay ki soti nan Bondye, se sou non nou nou te chache move lespri yo, se sou non ou nou te fè anpil mirak. Vèsè 23, Lè sa a, m ap di yo, Mwen pa janm rekonèt nou. Wete kò nou sou mwen, nou menm k ap fè sa ki mal. E kote ke nou li, e nou li nan kreyòl pou ou, e konsa tou kapab mete atansyon, kapab konprann sa n ap di w la. E kote ke nou fè lekti a pou ou, nou kapab pote yon konsèy pou ou menm k ap sèvi Bondye. E ankò tou, nou pote yon konsèy tou pou yon lòt moun tou ki deyò a tou ki poko asepte Jezikri nan kòm sovè pèsonèl li. Li fè nou santi se pa tout moun k ap rele Seyè, Seyè k ap antre nan wayòm syèl la, men se sèlman moun ki fè volonte Bondye k ap antre nan wayòm syèl la. E vèsè a fè nou santi gen yon bagay la ki enpòtan anpil. Ki sa ki enpòtan anpil? Li fè nou santi gen moun ki anndan legliz, ki anndan legliz se vre, men moun sa yo, yo pa konekte avèk Leseyè. Ok. Paske, pastè pandan w di sa, sa touche m, paske gen yon fidèl ki te konn di m sa lontan, m te konn di kijan fè moun nan anndan legliz, epi li pa fè sèvis Bondye ap li? Ki rezon k koz sa? Èske se a yon moun nan legliz la l gen pwoblèm? Oubyen se lè l legliz, se lè dimanch senpman, oubyen se lè l anndan legliz la li moutre w li se sen, epoutan lè l nan lari l pa sen? E bon. Men sa k pase, gen moun ki vin legliz, m ta di w, se kòmsi l pa gen anyen pou l fè lakay li, Li vin okipe yon lè. E vin legliz la, vin pase yon tan legliz la. Ok. Konprann? Sa vle di moun sa yo, sa se moun ki vin pase yon tan legliz la. Se sa k fè Jezikri di konsa, gen moun k ap vini an premye, epi k ap pase an dènye. Ok. Sa k fè y ap pase an dènye? Se paske moun sa yo menm, yo pa travay pou Leseyè. E egzanp, lè Jezikri di gen anpil moun k ap rele Mèt, Mèt ki p ap antre nan wayòm nan, e sa fè nou santi gen anpil moun ki legliz, moun yo gen anpil bagay sou kè yo. Yo gen moun sou kè yo, epi yo pa fè sa Labib mande a. Dèske ou pa fè sa Labib mande a, ebyen se tande w ap tande wayòm syèl la. E sa fè nou santi yon moun k ap sèvi Bondye fò fè anpil efò pou w antre nan wayòm syèl la, paske wayòm syèl la li pa fasil. Non. Men moun tankou w pastè, ou se yon moun ki fè yon pil efò, paske ou di m depi ki ane w ap ou nan levanjil? Depi an 1990. Depi an 1990. Lè yon moun ap kontwole yon jèn gason e tankou w, e pou fè tout tan sa ap sèvi Bondye, se yon gwo mirak pase pifò jèn yo pa fè l. Konprann? Si jèn nan ale legliz jodi, demen l p ap tounen. Konprann? E m p ap ba w manti, ke w se youn nan moun Bondye gen pou l sèvi avè w, li gen pou l moutre w ke mache w ap mache avè l la, demen si Bondye vle kisa l ka fè pou ou. Epi an menm tan zanmi yo, pataje videyo a. Ou konprann sa m vle di w, abone epi kite kòmantè avè non w an menm tan pou nou ka salye w nan pwochèn fwa. Ou gen moun ou pa salye wi. E bon, nou gen anpil zanmi vre ke nou pa salye. Bon, si nou ta pran pou nou ta salye tout fanatik ke nou gen ansanm avèk nou, e nou ta ka pase nan estidyo a, nou p ap gentan fin salye tout moun sa yo. Paske nou gen anpil fanatik ki ansanm avèk nou. Men pou nou ta kab salye tout fanatik sa yo, fòk nou te ka menm ta di nou ta gen yon lis nan men nou pou nou ka salye anpil fanatik. Ok. Se sa k fè rezon an nou mande pou moun yo kite non yo anba, fè kòmantè anba videyo a kite non w, epi y ap ka salye w. E sa w di a se sa li ye. E an menm tan tou, fòk nou ta pati pou ta salye de twa moun ki te fè kòmantè anba premye, anba videyo nou te fè dimanch lan. E ok. E sa w di a se reyèl vre. E nou gen sè nou Ginette, nou voye yon gwo kout chapo pou li. E ankò nou gen frè nou Sakaria, se fiyèl nou, nou voye yon gwo kout chapo pou li. E ankò nou gen anpil lòt zanmi ankò ki te kòmante nou dimanch pase, men nou pa t raple nou non yo, men nou voye yon gwo kout chapo pou yo. Simon. E ankò nou gen Simon Dieudonné, sa se zanmi pa nou Bob Marley. E nou salye l. E ankò nou voye yon gwo. Nou gen yon Raymond wi. Ok, nou salye Raymond ankò, e ki toujou ansanm avèk nou. E ankò nou salye Bòs André k ap tande nou lakay li la kounye a. Nou gon Meyans wi, Jinèl Meyans ki te abone avè nou, menm lè nou pa rekonèt zanmi an, men ke Bondye fè lapè avè l. Ok, ebyen, kòm oditè a ki tande nou sa, jan ke w tande l la, e nou salye Meyans ankò k ap tande nou toupatou sou latè. Men, pase, m pral retounen avè w la. Nan tout moun sa yo w salye a la, ou salye madanm nan ankò. Bon madanm nan bon. Bon ou konnen madanm nan pa janm bliye madanm nan ou konprann. E bon gwo kout chapo pou madanm nan e k ap tande m kounye a la menm. Bon. Ok, pastè ann pran sa kounye a la, bay moun yo levanjil, e pou moun ki poko konn kisa Bondye ye, pou moun k ap jwe a la bib. E bon, sa nou te kapab di moun ki poko konn kiyès ki Bondye, e jodi a nou kapab pote yon konsèy pou w kapab konnen kiyès ki Bondye. Paske n ap gade sa k ap pase kounye a la, sa fè nou santi gen yon Bondye ki egziste e gen yon Bondye k ap fè anpil mèvèy. E gen bagay nou pa t janm wè e nou pa t janm tande, e jounen jodi a se yo ke n ap tande kounye a menm. Konprann? Paske Apokalips te pale nou, li di nou konsa, e gen bagay. Nou gen pou n wè k ap fèt, men lè n wè bagay sa yo, konnen Jezi, Jezikri, pa lwen pou l retounen. E kounye a nou kapab di kounye a menm, Jezikri nan wout, e yon moun ki poko pran sa an konsiderasyon.